Ou menm ki nan Onavil, Koray, Jerizalèm, Kanaran, Bon Repo e ozalantou, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou w konstwi kay ou. Avèk Le Plan de Dieu Matériaux de Construction, pwoblèm konstwi kay lan, li rezoud. Li gen tout akseswa yo e li fè lokasyon tou. W ap jwenn Le Plan de Dieu Matériaux de Construction nan Onavil 18, pi wo Baryè Ble. Pou plis enfo, rele nan nimewo sa, 38 83 65 85, 38 83 65 85. Nan Le Plan de Dieu Matériaux de Construction, w ap jwenn tout materyo yo a pri piyay. Kouri vini pou kapab jwenn pa w la. Kèt! A pa m vle pèdi tèt mwen mesye. De tout fason m pa ka nan kont a yon gason parèy mwen pou yon fanm non. E fanm nan kantò wi. Fò m fè Lala peye frekan medam yo fè m nan kanmenm. Yo leve men nan vizaj mwen. Mwen menm Fedora. Konnen yo pa konnen ak kiyès yo annafè la. Bonswa. Oh, vini m pale w, m pale w, m bezwen w. Chita. Kòman w ye? M anfòm wi. On sèvis m bezwen nan men w la. Kòm m konnen w se yon ti gason ki tripotay anpil, ki landjèz, gen de bagay ou pap ka pa konnen. Hey! Kontwole bouch ou tande! On detektiv mwen ye wap rele m fèzè? Oh. Kap figi manzè menn. Poukisa w ki te nève konsa pitit? Non m pa nan bagay sa baz. Non, ou mèt vini, oh apa w ale, ou mèt vini, chita m fin di w sa map di w la, ou mèt chita pou m ka di w sa fè mwen an. Pale rapid. Gen de medam bò isi an, m bezwen gen kontwòl. Kòm m konnen se ou menm ki, bon, ou pa vle moun di w tripotay, se ou menm ki gen kontwòl tout bagay bò isi an, m ta vle pou ou ede m, paske se sèl ou k ka ede m nan sans sa. Avan w di sa w ap di a, mete 1000 goud atè. Bon, sa k di w m te gen kòb? Wè, si lè m te ba nou enfòmasyon yo, wè, m te fè n peye gwo lajan, nou pa t ap janm rele m fèzè. Oh, sa w gen la? Kot sa ou pa ka di w la la? Non, 1000 goud pou met atè. 1000 goud. M pa gen 1000. Ou wè sa w pral fè pou mwen an, l ap vo plis ke 1000 goud. W ap jwenn plis ke 1000 goud nan men m. Kot sa w pa ka fè pou mwen la? Men men di sa w ap di a non. Men men ale, wè san lajan m pa di anyen frè. San lajan ou pa di anyen. Lè w ap fè yo e pou kòb ou fè yo? Egzakteman. Ok. De demwazèl sa yo, gen youn ki rele Kimi, youn rele Didin. Pou le moman, e Kimi an m plis bezwen. Didin nan, n ap fè yon ti depoze l toujou. Ou wè Kimi an, m bezwen konn tout, tout, tout enfòmasyon de li, ni de prè, ni de lwen. Ah ah! Wè, bon wè si w te gentan la rale lajan la, byen rapid wi, ou jwenn enfòmasyon de Kimi. Ah bon m di w sa w ap fè pou mwen an la vo plis ke 1000 goud. M pa gen 1000 goud nan men m la kounya non. Wè Kimi sa w di an m konnen depi lè l fèt pou wotè w wè l ye a la. Oh, ebyen ou ka ban m tout enfòmasyon de Kimi? Oh, yon detektiv wi. Ebyen ok, sa mache. Men, ou di m ou ka ban m tout enfòmasyon de Kimi. Pa gon moun nan zòn nan la m pa ka ba w enfòmasyon de yo non. Ok. Kòm ou konn tout enfòmasyon de Kimi, Men èske ou pa ka fè m jwenn yon moun tou ki gen zam? Oh, zam? Sa pou w fè zam nan? Oh, kòman sa m fè l la? M bezwen l. Non, depi w ap pale de afè zam, gen san ladann frè m, m pa ladann. Woy, e pa ou menm non k pral manyen zam nan, e moun nan pou fè m jwenn wi. Epi tou, e 30 000 dola m ap ba ou pou fè sa w ap fè a mwen wi. Ou ka fè 30 000 dola nan 1 an isi? Non, menm si pandan m detektif la frè m poko manyen tout kòb sa, men, oh, w ap pale afè zam. Ya, m bezwen moun nan ki gen zam nan. Sa w gen w ap reflechi a? E 30 000 dola m di w m ap ba ou wi. Enben oke. Kòm on moun ou bezwen, si se pou moun m gen moun. Sa vle di m ap ba w on moun, epi tou m ap bay moun nan tout enfòmasyon de Kimi, pou fè sa w bezwen fè a. Pa nan fèt non. Bagay serye m ap regle. Men sèlman, devan kòb mwen m pa jwe non. Ah, w ap jwenn kòb ou, bon m di w m ap ba w on bagay w ap di m sa. Enben oke, pa gen cho. Enben ban m met nimewo m nan pou ou, epi w a rele m. Enben oke. Enben oke detektif la. Sof, men m lage. Jere tout bagay. Ya, pa gen pwoblèm. Dakò. Cheri. Baby. Ou konnen m santi m ap viv. Sa k fè sa, cheri? Ah, paske ou konble tout vid mwen, cheri. So, m renmen w anpil. M renmen w anpil tou wi, cheri. Ou konn sa deja. Enben ok, men m pa ta renmen yon lè pou w ta vin arive pa renmen m. Se pa vre, cheri. M ap toujou renmen w. Yo, deja, sa k gen la menm? Bon, m poze men, sa k gen menm? Yo, on telefòn bay Neema chaje mwen men. Sa k gen menm? Ou pa wè misye mwen menm? Yo, Neema bezwen men. Ou fè kòve men. M sot pase anba la, m wè Neema byen damou a madanm li men. M panse misye t ap kite telefòn nan nan men mwen men. Mwen menm nèg sa, li fè kòmsi li pa wè m wi frè. Ah, ou wè bagay ti fanm sa baz. Li gen danje ladan l wi. Ah, sa e li k konnen baz. Sèl sa m konnen, m konnen Neema renmen madanm li, li p ap kite madanm li pou manzè. Yo, m oblije lage papa, pita m pral tcheke misye lakay li a men. Anben ok, pa gen cho non frè. Ya. Bebe, ou konnen m enkyè. Poukisa w enkyè a cheri? Paske m santi w pa renmen m vre. Kote w soti ansanm avèk bagay sa bebe? M pa renmen w. Paske, lè m t ansanm avè w la, w annik wè Lala pase, ou pèdi nan Lala, e kòmsi m pa t egziste bò kote w la. E aprè, m al lakay ou, m wè w byen tris. Cheri ban m di w, ou wè Lala? Lala se pase ke l ye. Aktyèlman la se ou menm ki nan vi m. So, wi Lala m te ansanm avè l. Sa ka rive l ap pase m jis gade l. Sa pa vle di m renmen l pou sa cheri. Ban m di w, jan m te wè w lè m t al lakay w, jan w te tris la, e avèk Lala w t ap panse, kite m di avè l w ap panse. Ban m di w, èske ou gen dout sou relasyon nou an? Wi. Cheri! M gon presantiman ki di m ke w toujou renmen Lala. So, retire sa nan tèt ou cheri. Bon se ou k ansanm avè m la, poukisa ou wè se tout sa yo k ap kraze relasyon yo? Ou jis met yon bagay nan tèt ou, Kòmsi, lefètke l nan tèt ou, ou panse ke se verite? Ya, depi m gen l nan tèt mwen, m toujou panse l verite. Ok, so, jis bliye bagay konsa, tande. Wi, ok, ou di m bliye l? Bliye l. Wi, ok. Cheri, fò m ale, wi. Ben cheri, enben pa gen pwoblèm non, ban m al kondwi w. Non, m deja fatige kò non, ou konnen men ka ou deja tou la, ban m ale. Enben, pa gen pwoblèm, m ale non. Dakò bebe. Kèt. M poko ka rantre lakay la non. Dat m pa bay Steve baz. Nèg la e patnè m li ye, ban m fè yon rive kote l. Apre sa ma rantre. M fini wi. M prèske fini wi, yon liy m rete sèlman. Degaje w pou fini. Ebyen. M fini. Nou fin fè devwa kounya, kilè nou pral tape l la? Ah bon tout semèn nan n ap gen tan nou pral tape l. Byen ok. Kimi kè m pa kontan non. Sa k pase ke w pa kontan? Ah Didine te sipoze la. Ou konnen mwen menm depi m ap pale a yon moun li pa vle tande m, li p ap ka zanmi m. Ah bon e nou k zanmi nou pa t sipoze kont li konsa. Ou wè Didine e bagay timoun piti l ap regle? Ah Kimi e pa konsa nou ta fè l, nou te ka jere sa yon lòt fason. Ki lòt fason m pral jere sa la? Ou pa wè valè pale m pale a Didine? Ou wè sa l te chwazi di? Bon m pa Bondye. Ou wè l reflechi tankou timoun. Nou te ka pran pasyans avè l. Dayè e nou de k zanmi l, si nou nan kont. E nou pou sipòte l. Ou wè pou mwen l pa bon. Antouka mwen menm m pa pral bay jèn gason sou katye a griyen dan sou mwen. Paske yo di, sa w frekante se li w ye. Didine se bagay tèt flit l ap regle, wè m pa ka nan Didine mwen menm. Depi yo wè m ap mache avè l, y ap gentan panse menm moun nou ye, menm bagay. Ah, antouka m ta swete nou rekonsilye. M pa gen pwoblèm avè l non mwen. Depi l chwazi chanje, m pa gen pwoblèm pou l zanmi. Depi l konnen l ap chanje. Pòt ouvè pou li. Ey pitit, ann kite dosye sa. Ban m di w, anvanyè pandan m ap sot rankontre w la, pandan m ap pase, m jwenn avèk Angel ak Fedora, moun sa yo ap bo sou konn de ti pijon. Epitou m wè Angel la ap gade m. Talè, pa di m ou fistre? Non. Fistre. Antouka, ou pa gen pou wè nan sa. Ou te avè l, li kite w l al pran Fedora. Kite moun yo! Jis mache pòs ou, lè w pase nan lari an ou wè yo fè kòmsi w pa wè yo. Pandan w ap di sa, m gen zen pou ou tou wi. Tou dènyèman m ap sòti, m te gen randevou a mennaj mwen, m ta pral kote l. O o, m pase m wè Fedora kanpe nan yon kwen. M pa konn sa l t ap fè la, li genlè pran kèk poto. Kounye a m pase m fè kòmsi m pa wè l, m twaze l m pase. Pandan m ap mache, m santi prezans yon moun dèyè do m nan. M vire, devine kiyès k ap swiv mwen an? Fedora! O o! Kounye a l di m, O, m ap pase pran Lala avan, apre sa m ap pase pran w. M di, He! M twouve w lach! Menm devan w lan, tou fè sa w ap fè a. O non, m ap pase pran Lala avan, apre sa m ap pase pran w avèk lòt, avèk Didi. M di non. E menm devan w la, fè sa w ap fè a. Antouka, m ap di w sa, pa montre Fedora ou pè l tande. Lè w wè l li leve ding li sou ou, remèt li li. Pa nan rans a Fedora. Kimi, fanm sa gon fòs dyab sou li wi. Kote di mwen menm ka kanpe goumen a Fedora. M pa di w ka goumen avè l, men depi w montre l ou pè l, l ap fè sa l vle avè w. Li leve men l sou ou, si se yon kout wòch ou ka ba li, ba l yon kout wòch pou defann ou. O o, met fanm sou w pitit. Kimi, m pa kache di w, pito m pa t wè Angel. O, sa k fè sa? Depi lè m fin wè l la, m santi m pa nan nòmal mwen. M pase tout rès aprèmidi a m pa m pa byen. Se kòmsi mwen menm avè l gon bagay toujou, e kòmsi nou toujou ansanm. Ebyen Lala, reziye w, ou pa ka pa jwenn yon bon moun ki renmen w. Reziye w sè m. Ou pa t ap janm bliye l toudenkou. Ofiramezi, w ap fini pa bliye l. Humm, antouka Kimi, m poko ka konprann bagay sa. Chak kou pou m bliye Angel m pa kapab. Antouka, eseye! W ap fini pa bliye l. Ou tande? Antouka m pa rete non. Sèlman m ap di w, lè w wè Fedora nan lari, mete fanm sou w pou w jere l. Pa moutre l ou pè l. Ebyen ok, m te kontan wè w, m wè w pa janm lage m. Mwen menm tou, ou konnen m pap janm lage w, e zanmi mwen ye. M ta swete w pa fè menm jan a Didine lè m pale w pou w toujou tande m. Ebyen ok, dakò baby. Dakò, ale. Yo man, m al lakay ou m pa wè w man. E ti sè w la e ki di m se la w ye man. Ah, ou konnen. Vin la m pran ti plezi m bay sa, m ap pran ti fanm la men. Bon m manman w men. Ah, ou konnen nèg la papa. Depi m pa chache w, ou pap vin lakay mwen. Man ki mirak non men. E poste m te poste epi m di fò m rive kote w man. Ay m gen lontan m pa wè w baz. Se vre, apa n gen lontan n pa pale. Yo man, an palan de sa, e pa m ba w jere yon misyon pa m di m anyen man. Sa w pa ka jere tou man. Oh, lè w ap pale de misyon, ki misyon man? Wè, demwazèl ki se madanm ou an man. Ki demwazèl? Ou pa sonje demwazèl lè n t ap pale de domino ki te pale di l bezwen w lan man. Ah ok, m wè kiyès man. Ah, ti misyon sa m ba w jere ou pa ka jere l. Yo, te kwè m te pale ansanm avè w deja, man. Men ou ka kòmanse fè bagay yo pou mwen. Yo, fanm sa yo baz, yo gen mennaj yo. Se pa mennaj w ap di la, man. Yo, m te di w sa, si ou menm ou chwazi rive, ou ka toujou rive, man. Ah, monchè, m ba w vag tande, man. Bon moun yo mande w la, w ap bay, w ap zòzò, men nou pa t ret a fanm ou an, papa. Ah, men, bon, e patnè m ou ye, m te ka fè sa pou ou. Ah, vag non, men, dat m ba w vag, men. E paske l pa posib, men. So, ann kite sa, men. Yo, ou konnen m gen pwoblèm, men. Se pa pandan m kanpe ansanm avèk Fedora konsa, men. Paske nou jis al fè yon ti pwomnad. Epi, n ap pale, kòmsi fè ti womans nan lari a, men. Byen pase nan lari a. Ah, byen pase, men. Epi, menm moman an, men, m wè Lala k ap pase, men. Yo, bagay sa tèlman domine m. Kòmsi ekspresyon vizaj Lala menn, li pa moutre m ke l te kite m pou yon lòt nèg vre non menn. M pa ka bagay sa yo menm. Yo, bagay la domine m menn. Kòmsi menm kote l ap pase bò kote m nan menn, tout po m fè chè de poul menn. Kounya jere afè w a madanm ou bagay mwen m lave men m nan dosye sa yo papa. Sa misye ap di m la menn? Kòman fè w lave men w la menn? E pa patnè m ou ye? Jan w wè m di w la mwen dosye sa m lave men m ladan l papa. Pa ou menm a madanm ou bagay sa yo menm. Ay lè ou bon konsèy ou ba m vle kwè moun bagay sa yo e madanm ou toujou kwè. Ay di tout pwoblèm madanm ou ba ou, ret a pwoblèm ou frè epi ret a madanm ou. Yo, m ap pale w de Lala kounya ou menm ou nan madanm mwen menn. Oh. Jan domine de Lala kòm si m toujou madanm ou wi. Yo menn, non, kòmsi fò n eseye konprann menn, kòmsi M santi gon bagay men. Li. Eseye konprann tèt ou epi fè tout bagay ou a lòd menm jere afè w mwen m lave menm nan dosye a. E pa zanmi m pa zanmi w pou sa ou dayè sèl ou m gen kòm kolòn men dosye sa m pap ka fè anyen ladann ankò. Oh, m panse w t ap ban m yon bon konsèy wi menn. Jan m di w la m pa ka fè anyen nan dosye sa. Yow menn, antouka banm ale tande papa paske jiskaprezan menn m pa santi m nan nòmal mwen menm. Alò kite m tou al kont ou menn. Gad misye se gad sa fanm ka fè misye. Ah monchè. Ah, ok fè. Oh! Didier, sa w fè la menm? Yo, fon chita la non menn. Yo, sa w konn chita tou dezole devan baryè moun yo la menm? Ah, tèt mwen k ap fè m mal wi papa. Pa di m e poutèt fanm nan k kite w la ki fè w vin la ou di tèt w ap fè w mal la non menn. Ah, yo, kisa w vle m fè menn? Okòmansman sa pa t di m anyen menn, men e kounya bagay la ap domine m wi menn. Ah menn poutèt on fanm ki kite w menn ou oblije vin chita la menn ou la w ap domine konsa menn. Ou konn kòman m te ye a fanm nan menn? Anben menn, se menm ke jan w te ye avè l menn, pa gen lòt fanm menn, e sèl fanm sa ki genyen menn. Yo menn, ban m eksplike w. On fanm fè tout eksperyans sa avè l menn. Fanm nan te tèlman renmen m li rete on sèl kou l pa vle wè m jiskaske l al renmen on lòt nèg, ou panse sa ap fasil pou mwen menn? Antoulèka menn, e pa yon sèl fanm ki gen menn, ou pa ka la w ap domine poutèt on fanm ki kite w menn. Menm jan w te jwenn li an, konsa tou w ka jwenn on lòt tou wi menn. A e gason ye menn. Bagay sa menn, bagay teyat w ap fè la wi menn. Yo, m te lakay la m pa santi m byen, m al nan, m al nan yon ti ba nan otèl anba menn, m al bwè 2 byè. Pandan m ap panse a manzè, devine kiyès ki vin parèt? Kiyès? Li menm a ti patnè a. Shh! Gèt, ou pran kou. Ah, m pran kou menn. Ebyen ou k pou degaje w pou jere sa yon fason wi menn. Moun yo tèlman ap byen pase menn, m oblije pa ka ret gade yo, m leve m ale menn. Ou wè m vin chita la. Tèt m ap fè m mal menn. Baz, antoulèka e gason ye tande menn. Menm jan w te genyen l lan menn ou ka jwenn yon lòt tou menn. Menm jan w te fè efò pou te ka genyen l lan konsa tou, ou ka fè efò pou jwenn yon lòt menn. Antoulèka degaje w menn, leve la menn. Dayè e pa sa k solisyon an menn. Yo, ann ale non menn. Kisa? Gen bagay sa toujou? Yeye fanm nan kitew bim pèp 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 woy woy fanm nan kitew ay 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 yeye fanm nan kitew. Yeye mwen Bon gad yon istwa mesye. Kote pèp sa soti nèg la deja nan pwoblèm vin anmède nèg la nan pwoblèm li la ankò. Ou wè, wap anmède m. Lè fini wa vin pran pòz rale mouchwa wouj ou ou pral manje nou. Wap vin anmède m pa vre? Kounya nèg la tou nan pwoblèm li menn ou la wap vin anmède nèg la. Lè fini wa pran so ka rale mouchwa wouj ou sou moun. Bon men estil map fè sou ou. Ey fanm nan ap fè stil sou a yon lòt nèg wap vin fè sou. vin ou menm. Fanm nan ba w kòlè. Kòlè a vye mawozo. Fanm nan ba w lanwèy. Fanm nan ba w katon. Hein? Ou pa sou teren ankò. Kounye a son lòt Bon, ban m di w, kot sa ka dwe? Pa granmoun ou ye? Non, e, e, tout lajounen w ap grif sou mwen. Oh, ou panse ou ka jèn jan. Se pa mwen menm ki flannè m ye. Depi lontan, depi dizantan, non, mwen pa mwen menm. Nèg k ap fè jèn jan, nou gen pou l fèt. Hein? Lekòl la. Ou konn ki moun sa soti menm? Fanm pa konn kite m. Oh, se mawozo. Sa raz menm. Se mwen kite m. Kèk moun li bezwen pou l manje, malfektè. Nan, nan kite w. Ye, ye, nèg mwen te pale w. Pa okipe w. Kèk moun ou bezwen pou manje. Mwen te pale w. Bèl fanm ti ye nèg sòt. A, m ba nou bèl devan. M ba nou bèl devan. Nou mèt devan. Nou mèt devan. Gade lè jòkma yo non. Gade jan gany yo mesye. Gade yon ekip jan Woben mesye. M ba nou bèl vag. Nou mèt ale. Pyès tonbe. Fò m ba youn jistis mwen avè w. Avè w menm. Men, chak jou, ou te bay trip sou mwen, jodi a e jou pa m nan, e moman pa m nan, se hit pa m nan. Mwen m anlè, m bèl devan. E ke, pandan se tan m gon volim, m gon volim pa ou chyen sou mwen, pa rans non. E, o yo pi fre ke mwen, gade mwen, men mwen wi. E, nan ri pa mwen menm, lè m, lè gade jou dimanch lan rive pou m al antre nan ti makwèt, bwè, bwè byè. Otrefwa se te bal kounye a e rabòday. Man, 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 man. Se pa jwèt non. M fout lage sou li jodi a. M blaze l. Wi li bon. Se sa. Kòman w ye la? M anfòm. Se pa madan Angel ou ye? Bon w konnen madan Angel m ye epi w parèt la ou ta salye m yon fason. Kòm se madan Angel ou ye, piga w di m derespekte w non. Bagay sa yo. Bon, ou konn tout gason pa menm. Ay di, mwen m pa makak ou, kòm m wè w pran Angel pou makak ou met fig nan bouch li lè w vle, bagay sa yo. Konn tout gason pa menm tande. Kòman m pran l pou makak la? Oh, ou woule misye nan farin ou a di e pwason jan w vle. Ba, mwen gen de bagay m ap aprann ou, w ap plede bay nèg yon ekip manti. Si e mwen menm, m pa t ap pran w nan men non. Kòman m ap ba l yon ekip manti an? Ay di w pa bay manti lè w ap di kòman w. Ki manti m ba li? En en, pa fè m sa non. Ou vin jwenn mwen chita la pou vin derespekte m. Sa yon plas li ye, li fèt pou tout moun wi. M konnen li fèt pou tout moun. Ou pa ka vin chita egzakteman bò kote m pou vin derespekte m. Va yon lòt kote ki gen la, w ap chache yon lòt kote w chita. M twouve w trè pèmèt. Ou trè soumoun. Ou vin jwenn mwen chita la, e mwen k pou ta leve kite la pou ou? Lè fini, m tande gon bagay sipriz deyò a la. So, wè, ke m mande Bondye kote m ye a la, li fè m pi rich ke jan m ye a. On manti w bay misye, ou pa vle l konnen, ou di w ap fè l sipriz la. E mwen menm m ap ouvri je Angel, m ap fè l konn tout bagay. Ey, ban m di w yon ti pawòl. Pa foure do w nan afè m non. Pa foure, poukisa w ap fè, e, piga w panse tout gason e makak non. Ou wap pran sa nan menw lan, ou foure fig nan bouch li lèl vle, bagay sa. Mwen menm ki diw sa, m diw pa foure do w nan afè m. M ba w defi pou di Angel yon bagay pou wè sa kap rive w. Ret la, wap, Angel ap konn tout bagay nèt, tout bagay, e mwen map fè Angel konn. Wè moun pa konn foure dan nan afè m pou granmesi tande, wap mouri. Pito m kite la pou ou tande, pito m kite, kòm mwen wap kraze kò w bagay sa yo, mwen kap fè Angel kenbe w tande. Ou genlè wè son afè w ye. Ok. Kèt, jan m wè misye la, Li ka louvri je Angel vre wi. Kisa m ta fè nan ka sa la? Fò m ta fè yon bagay pou m fè Angel ènmi ansanm avè misye kanmenm. Ok, m gon plan. Ok, m pral kot Angel. Mesye oo! Kimi kouzin nou wi manzè bezwen tiye. Ah, m pral rele Cliff la frè, m pral vin fè a misye vin fè ti kòb sa sou manzè menn. Bon bay misye yon kou. Manzè pa klè vre non mesye. Gade m nik vini sou plan m al pran manzè gade m pase mesye. Se Angel la menm tankou yon vye gay tout sa fanm nan dil tout sa fanm nan dil li kwè ladann. Tout sa fanm nan di l li kwè la, m sezi, mwen gason pa konn konsa non. Humm antouka, m ap fè Angel kenbe l kanmenm. Cheri sa w gen la w move konsa? Ou wè, ou pa renmen m vre non. Ah cheri, bon nou fenk sot pale de sa, ou retounen sou bagay sa ankò? E pa sa, ou pa renmen m. Ou wè si w te renmen m, zanmi w pa t ap janm ap leve men nan vizaj mwen. Kisa? Zanmi m? Ou tande. Kòman sa zanmi m leve men nan vizaj ou? Ki zanmi? Ou pa sonje jenòm lan t ap pale ansanm avè l lè Fedou te vin parèt ki te deplase a? Steve? Steve ki Steve ki ba w kalòt la? E li menm menm. E pa vre, Steve p ap fè yon bagay konsa. E pa vre, ou pa wè vizaj mwen? Ou pa wè tout mak dwèt li ret nan vizaj mwen? Oh, nan kisa w ye ansanm avèk Steve pou l ba w kou a? Pandan m chita sou plas lan, m wè l vin parèt. M konnen e zanmi w li ye, m pa leve. Epi, l ap koze ansanm avè m, malgre l konnen e mennaj ou m ye, li vin koze ansanm avè m. L ap di m konsa, wa depo bounda w, kisa w ka fè pou mwen, li menm se yon bòs li ye, li gen lajan, l ap di m tout bagay sa yo. Kounya, lè m wè l ap pale, l ap antre nan santiman twòp. Kounya la, m di l kontwole bouch li. Poutèt m di l kontwole bouch li a, li ban m yon sèl kalòt. Steve ba w kalòt? Wi, li ban m kalòt lan. E pa vre, Steve pa fè yon bagay. Bon, Steve konn kiyès m ye pou l. E pa vre, li pa fè yon bagay konsa. Sa k pi mal, li di konsa, o, m jwenn moun ap koze avè m, m ap fè stil, m ap fè, m ap fè grimas. Li ban m kalòt la, li vire l ale. Gade w ka. Bon, Steve konn kiyès m ye trè byen, epi li gen kran leve men sou ou. Ou wè misye? Ou pap ka ni nan pale ansanm avè l ankò, ni nan zanmitay. Sinon, menm si w wè m renmen w, n ap oblije bay vag si w toujou ret zanmi ansanm avè l. Wè, kwaze m kwaze ansanm avèk misye e mwen k konn sa m ap fè l. Non misye frekan menn. Ou wè men sa w fè cheri. Jis ènmi misye, pa pale ansanm avè l. Kenpòt kote w ta wè l, menm kote w ta wè l, pa pale ansanm avè l. Non cheri, cheri ban m di w grenn bagay. Misye gen kran leve men nan figi w, epi Li bliye kiyès ki Angel la? Non m pap gen kè sa pou m wè misye epi pou m gade l konsa. Non cheri, non mwen l bay kalòt la m di w konsa, pa nan pale ansanm avè l. Paske si l te zanmi w li pa tap janm gen kran pou l kanpe pou l leve men nan vizaj mwen. M di w pa pale avè l. Cheri, Ènmi avè l sèlman. Oh, wè misye, misye ap peye m sa trè chè. Wè pou m pa wè ansanm avè l. Bebe, pa al nan pale ansanm avè l. M di w pa nan pale avè l. Poukisa w pa ka konprann mwen la? Pa nan pale ansanm avè l, jis ènmi avè l. Ou wè cheri, lè m te fin pale ansanm avè w la, lakay mwen m ta prale wi, si m pa al nan chita sou plas la, m pa t ap janm pran gwosè kalòt sa. Ebyen m ale wi, m p ap rete non. Ebyen n ale, m pral mete w nan wout cheri. Non cheri, pa bezwen enkyete w non, m prale wi. M prale, ou konnen w deja nève deja, al repoze w. Non, misye gate sanm wi menn. Ebyen ok bebe, m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm cheri. Shit man! Non, Steve pa ka fè m yon bagay konsa. Pou jan m byen ansanm avèk misye, pou misye gen kran leve men nan figi madanm mwen? Non, enposib. Bon, depi m jwenn ansanm avèk misye, kraze m ap kraze misye man. Non, misye pa ka fè m tenten konsa man. Shit man! Pou jan m byen ansanm avèk misye man. E misye m konsidere pou pi bon zanmi m men epi misye ap fè m tenten sa man. L ap koze a madanm mwen, lefètke madanm mwen pa vle, epi li leve men sou li. Non, dènye moun misye bay kou menm. Sa k gen la? Poze, nèg. Yo, sa k gen menm ou te rele mwen menm, men mwen bro. Sa w konn gen la, papa? Pale non, men. Yon dil m gen pou ou la, wi frè. Oh, mete m sou kou non, men. Pandan m ap vin la, men, anba, men, m kwaze a yon demwazèl. L ap di m li bezwen yon moun menn kòmsi pou l bay tiye yon moun pou li menn. Oh shit yo! Gade m planchi bro! Met misyon nan men m non menn. Ou gentan kontan? Oh! Si w te konn kiyès ou pa t ap kontan frè. Kòman si m te konn kiyès m pa t ap kontan menn? Kimi kouzin nou wi frè. Kòman Kimi kouzin nou an menn? Lè manzè di m bagay sa m tèlman sezi frè. Yo moute m kiyès nou menn fann tèt li non menn. Non monchè, nou pa ka fann tèt li byen rapid konsa, bon n bezwen lajan menn. Se kouzin mwen an menn. Ebyen, n ap fon plan menn nou pran lajan nan men manzè, si manzè ap bat mouda l, epi nou mete l atè tou. Shit menn! Yo, kòman se Kimi manzè bezwen fizye a menn? Ah, m pa konnen baz. Sèlman manzè kwaze avè m, li di m on Kimi li bezwen tiye frè. Yo menn, wè se pa t kòb la papa. M te tou fwa moute m kot manzè m tou kill li papa. Non monchè, n ap fè kòb la avan. Ou fin pale frè. Yo, ak gen menm, konbyen kòb menn? Ah! Manzè di m l ap ban m 30 000 dola. Sa vle di m pa konn konbyen kòb l ap ba ou. Men si l pa bay lòt kòb ankò, n ap separe 30 000 dola menn. 30 000 dola menn, sa pa anyen non bro. Enben, bon n bezwen lajan menn. Van l ye G. Enben, nou bezwen lajan menn. Sa ap di konsa menn? Oh! Manzè egare, frè. E sou Kimi l al tonbe? Yo, li mal rive, G. Ah. Li mal rive, bro. Yo, ann antre tande papa. N ap tann manzè rele, epi pou n fè kòb la sou li, frè. Yo, n al non, men. Ebyen, n ake non, papa. N ale, papa.